Si w konnen jan m gen lapenn lè m wè w kouche sereng lan venn. Anpi prezidan w a vivi vi ti sousou fin souse w. Rayisman move santiman fè n manje men k ba nou manje. Sa k rive moun yo la m pa rekonèt Ispanyola. Santo Domingo bingo wa di w leve lan premye lo. Akote w nou tout nan dlo boyo tounen. Je dis bonsoir à tout le monde. Bonsoir Haïti, bonsoir la France, bonsoir Canada, bonsoir America. C'est un plaisir pour moi aujourd'hui de me présenter en tant que jeune dentiste. Je réponds au nom de Sandra Bonheur. Alors, je suis accompagnée de mes amis. Mwen se Judith Cherestal. M ap travay pou Haiti Dental Care, sa fè 2 zan. E nou kontan pwogram sa a, jodi a, ke tout moun pral gade la. Bonswa tout moun, non mwen se frè Yves Claude. Mwen gen prè de 35 an m ap travay nan New York City, nan mitan kominote ayisyèn nan. M gen prè de 23 zan nan biznis kago e 30 an nan travay pèsonèl mwen. M wè se nòmal pou m kontinye ede pwogram sa a ale vè lavan e tout moun k ap gade m la tou. Mwen gen tout entansyon n ap rantre nan pwogram nan tou pou nou kontinye ede. Jis avan nou gen yon pwogram ke nou rele Haiti Dental Care, se yon pwogram biko-dantè ki gen ladan ni pou deviz pou nou kapab ede popilasyon ayisyèn nan a goumen kontre la carie dentaire ki se yon maladi ki ap pwopaje an Ayiti, ki pran timoun depi nan 5 an jiska 12 an, klas, kategori de timoun sa yo li atake yo le pli souvan. E answit nou gen granmoun nou yo ki pa gen mwayen pou y ale lakay dantis. Donk, jis avan, nou gen ankò yon òganizasyon, donk nou menm nan Amerika, etan ke Ayisyen, nou mete ansanm pou nou kapab ede popilasyon ayisyèn nan. Vizyon Dansanm se yon pwogram ki reyèlman ki sou pye pandan prè de 1 an e kole, ki vin rantre nan biko-dantè. N ap travay ansanm pou ede tout popilasyon ayisyèn nan. Ok. N ap raple w ke w ap swiv pwogram Haiti Dental Care. Haiti Dental Care se yon pwogram ki kreye an vi pou n kapab ede tout popilasyon ayisyèn nan. Spesyalman moun ki plis pa genyen yo. Paske nou konnen Ayiti gen de moun mezanmi ki gen de pwoblèm, li pa ka al lopital, li pa gen yon moun ki pou ede l pou l al pran yon swen. Fò m di w se avèk yon tristès ke lè n ap gade jan de ka sa yo. Gen moun ki vini nan klinik la akoz li pa gen lajan, nou p ap di tout doktè inyore li, men gen moun ki pran anpil imilyasyon. Ebyen nan ka sa nou menm jèn dantis, nou deside ane a pote apwi nou, jan l ye avèk fèb mwayen nou, avèk èd popilasyon ayisyèn nan pou nou rive nan zòn Okay, pou nou al fè konsiltasyon, pou nou trete lè dan karye, moun ki gen pwoblèm dan ki gate yo, dan ki nwa yo. Ou pa bezwen pè, gen dan ki karye ki kapab ranje. Konsa tou, sa ki pa kab ranje a, n ap rache l pou ou e ou p ap gen doulè. Nou asire w ke n ap ba w bon travay. Ebyen, gwoup sa, mezanmi, l ap rive ann Ayiti an jiyè si Bondye vle. Nou mande a tout moun ki ap gade nou la, nou konnen sitiyasyon li pa bon, e nou menm pa bò isi, nou pa gen gran mwayen, men nan jan ke nou ap viv, nan travay ke nou ap fè, nou ap kite tan nou dayè, n ap pèdi lekòl nou, n ap mande konje nan travay nou, pou nou pote apwi nou, kolaborasyon nou avèk popilasyon sa ki nan bezwen. Donk, nou konnen ke edikasyon li pa fèt jan l ta sipoze fèt. Ebyen nou ap gen opòtinite pou n kapab edike ou menm ki timoun, granmoun, tout moun, a tou lè nivo. N ap edike w sou kòman pou kapab prevenir maladi jansiv, maladi nan dan. Tankou gen anpil moun ki itilize tèm dan e vè nan dan, n ap di w sa pa egziste. Donk se nè dan yo, paske ou konnen menm jan ou gen lavi, ou gen selil nan kò w, ou gen san, ou gen de nè, ebyen se konsa tou dan li menm li gen yon estrikti, li gen yon veso ki alimante li. Ebyen se afektasyon sa lè bakteri antre ladan li, ou pa bwose bouch ou, vin gen akimilasyon de debri, debri sa yo, yo vin fè ou vin gen sa ke nou rele kari ki gate dan. Sa vle di fò w bwose bouch ou 3 fwa pa jou. E nou enterese w, ankouraje w, dènye bwosaj lan, se li menm ki rete, ki demere esansyèl, paske lè w kouche, bouch lan gen mwens saliv ladan l, paske ou pa salive lè w ap dòmi, donk milye an lè sa li menm, li an pè. Donk bakteri yo menm yo gen tandans pou yo kapab moute desann. Se sa k fè nou rekòmande pou dòmi avèk bouch lan pwòp. Nou ap raple w ke nou gen yon staff, gen plizyè dantis ki an Ayiti, ki afilye ansanm avèk nou. Nou pa bò isi, mwen menm mwen alatèt pwogram nan, mwen se Sandra Bonheur, kòm tout moun kapab konstate l. Nou gen paj Facebook nou, ki se Haiti Dental Care, ou menm ki zanmi nou sur Facebook. Ou kapab vizite paj nou pou de konsèy, kèlkeswa sa ke w anvi di nou, ou kapab inbox nou, voye de mesaj ba nou. E ankò, anvan ke nou fini, nou gen de nimewo ke nou ap ba ou kòm kontak. Nou di w ke pran swen bouch ou, ede timoun ou pran swen bouch li, timoun piti ki nan bibwon, pa kite l dòmi avèk bibwon nan bouch li. Ebyen, jansiv la li menm li kapab, lè l ap pouse dan, dan ap pouse tou karye, l ap gate. Donk ou gen yon pakèt prekosyon, de mezi ke w kapab pran pou prevenir maladi, pwoblèm dan ki an Ayiti k ap fè ravaj. Nou, anpil, OMS konn di se sida ki, ke yo mete an premye. Ebyen de nos jours, mezanmi, maladi dan pou mwen menm m wè l pran, m wè l an premye. Ou jwenn li an premye paske lè w gade pa gen moun, li ra pou jwenn moun pa gen pwoblèm dan. Kote yon moun ka pa gen maladi sida wi, men ou jwenn tout moun gen yon pwoblèm dan. Menm si se yon grenn dan, li gen yon ti, li gen yon ti siyon kanmenm. Yon ti tras nwa sou dan l ke l pa rann kont. Paske li pa gen siy, li pa gen sentom, li pa santi okenn doulè. Se konsa ke nou ansanm avèk Madam Judith ki la ansanm avèk nou nan pwogram sa, li kapab bay yon ide de kòman li prevwa pwogram sa li menm. De. Pwogram sa, se yon pwogram ki vize fèt Okay, jan Doktè Sandra di nou. Kote ke nou pral ede anpil moun. Nou konnen ke nou pap ka satisfè tout moun, men n ap satisfè moun, tout moun nan mezi ke nou kapab. Nou pa di w ke nou pral rache dan w, ok? Men avèk dyagnostik ke nou pral fè, nou pral konsilte ou, epi nou pral fè tout demach yo, n ap swiv dan pandan kèlke jou. Imedyatman, sa ki pou fèt, tretman ki pou fèt la, n ap fè li pou ou san ke nou pa bezwen rache l, di nou pral rache l, gen moun ki pa renmen rache dan yo, ok? Si li pa merite rache, nou p ap rache li, ok? Kòm doktè Sandra di li. Men nou ap, imedyatman yo fin fè tout swen sa yo pou ou, n ap gen moun ki pou pale avèk ou, ki pou di w tout sa ou gen pou w fè apre ou fini konsilte medsen yo ki ap travay pou ou. Gratuitement, nou kapab di. Nou toujou tande Ayisyen toujou renmen ede Ayisyen. Ebyen mwen menm fòm di w mwen renmen ede Ayisyen e sesi nou envesti tan nou nan edikasyon, nou ede e nou te sur le terrain, nou wè kòman pwoblèm nan li menm li ye, kòman moun yo gen pwoblèm an Ayiti. Mwen menm etanke yon jèn, fòm di w li pa fasil, men m konnen ke avèk èd de Dieu an premye epi èd popilasyon an tou, M panse ke li ap arive aboutir avèk sa ke nou menm nou ap chèche. Men pou le moman, nou menm mwen menm avèk pwòp fon pa m, pwòp fon pa w epi Judith, nou kòmanse mete men ansanm pou nou kapab kòmanse fè ti demach pòt ouvèt pou nou kapab debite avèk pwogram sa. Men n ap lanse envitasyon avèk tout moun ki ap tande nou la, tout moun ki ap gade videyo sa kounye a la, ou kapab panse ak yon fanmi w, panse a yon frè w an Ayiti ki gen yon dan fè mal ki pa gen kòb pou l al ka dantis. Dayè sante, mwen ba l yon enpòtans kapital paske li primòdyal nan lavi yon moun. Ou pa ka viv san sante. Lè yon moun gen yon pwoblèm de sante, li afekte tout yon popilasyon. Moun ki nan antouraj li, li afekte. Menm lòske w pa gen kòb pou ede moun sa, w santi si w te gen kòb kisa w ta fè. Ebyen se menm sansibilizasyon sa ke m gen vè bò lakay pa m. M santi kè m ap rache lè m gade pou m wè yon fanmi, yon granmoun oubyen yon timoun ki gen pwoblèm, ebyen m pa bò isi, m pa gen gran mwayen, men avèk fèb mwayen ke m genyen, m ap anplwaye l, m ap mete l a disponibilite pou n kapab ede nan fason ke nou kapab. N ap pote yon dènye konsèy pou tout moun yo ki ap tande nou kounye a la, ki ap gade nou. Teknik de brossage la li fèt de la rose vers blanc, cela veut dire que li soti nan jansiv li ale vè dan. Donk li fèt de manière verticale. Depi ou fèl orizontal ou gen tandans pou kapab irite jansiv lan. Donk se vè woz lan epi vini sou dan ou. Se konsa ou fèl nan tout sans yo, ou ouvri bouch lan, ou pase nan tout espas yo. Byen ke nou konnen bwòs lan, fil lan pa sifizaman, e sak fè nou konseye moun a itilize des fils dentaires. Nou rele swa dantè tou, ou kapab itilize l pou kapab netwaye espas entèdantè yo apre ou fin bwose, epi ou itilize yon bain de bouche. Donk nou gen plizyè bain de bouche, genyen ki antiseptik, genyen tou ki, gen ki bon pou tout ka. Men nan sa pral depann de pwoblèm ke w genyen, sa k fè li trè enpòtan pou se dantis lan ki pou preskri w ki bain de bouche ke w kapab itilize. Dakò, se te konsèy ke nou pote pou ou, byen bwose bouch ou, paske si w pa bwose, dan w ap karye, w ap gen dan gongon. mwen deja remèsye tout moun ki ap sipòte pwogram sa. Ou menm ki ap tande, ki poko sipòte, mwen si e sèten ke ou gen yon grenn fanmi ki an danje, ki gen pwoblèm bikodantè an Ayiti. Kèlkeswa kote w ye a, ou mèt te Lafrans, Kanada, gen kominikasyon entènèt, bay mesaj lan, di moun lakay ou gen yon kokenn chenn klinik mobil ki pral fèt an Ayiti an jiyè si Dye ve, k ap fèt di kote d'Okay. Donk ou menm ki pa gen chans ki ayè men voye yon zanmi w, voye yon fanmi w e sipòte pwogram nan. E nou pa mande lajan, men ou menm sèlman ou ka santi sa w vle bay pou patisipe nan pwogram nan paske w konnen mwayen yo yo menm, e mwayen finansye yo yo manke nou, paske nou kòmanse se avèk fon nou nou kòmanse, ebyen nou solisite èd ou, ou menm k ap tande nou patou kote w ye. Nou di w mèsi, se te yon plezi pou ke n te prezante w ribrik sa. E sesi, nou gen adrès nou sou entènèt ki se Haiti Dental Care, nou gen Facebook nou. Ou menm ki vle kontakte nou pa telefòn, telefòn nou se 718 371 82 63. Mwen gen email lan, li sou entènèt lan, se Haitian Dental Group, donk @hotmail.com, gmail.com. So, si ou bezwen kontakte nou, kapab sèlman ekri nou sou Facebook. Mèsi, n ap remèsye tou American Haitian Foundation ki ba nou anpil sipò depi an 2010 k ap sipòte nou. Yo ba nou klinik an Ayiti, fò m di w Petite Rivière de Nippes gen yon kokennchenn klinik, se gras a American Haitian Foundation. N ap remèsye tou Pè Hervé Grandjean tou. San li menm, fò m di w ke tout pwojè sa yo pa t ap kab rive la, paske li menm, se li menm ki te pyonye, se li menm ki envesti nan edikasyon nou, l envesti nan klinik, li ede nou, ki fè ke jounen jodi a nou kapab anchene gwosè e pwojè sa. Nou di mèsi ankò a tout moun, tout zanmi nou ki deja ede nou. Mèsi bokou. Si w konnen jan m gen lapenn lò m wè w kouche sereng lan venn. Anpi prezidan w a vivi vi ti sousou fin souse w. Rayisman move santiman fè n manje men k ba nou manje. Sa k rive moun yo la m pa rekonèt Ispanyola. Santo Domingo bingo wa di w leve lan premye lo. Akote w nou tout nan dlo bo yo tounen ti jwèt yoyo. Ayiti to ma pèdi wout wa di n te chwazi move bout.